Anbasad amerikèn pale de mont Rolex ki gen dyaman ladan ke mwen genyen. M panse anbasadè, yo pa fè Rolex an Ayiti. Yo pa fè dyaman an Ayiti. M panse tout bagay sa yo sot Etazini. Epi nou tèlman pa gen pawòl pou n di de mwen, kounye a n ap veye mont ki nan men moun. Epi jodi a, si w di nou gang, anbasadè, se paske ou menm, ou pa t trase yon bon egzanp an Ayiti. Si ka gen gang nan Ayiti, se paske nou menm, Ameriken, nou pa t janm trase yon bon egzanp an Ayiti. Pa bliye an 1915, ou antre lan bank santral nou. Ou vòlè lajan lan bank santral nou. Ou vòlè rezèv lò nou. M t ap santi mwen fyè si anbasadè a te kalkile de 1915 a 2025, ant kòb nou antre vòlè lan bank nou avèk rezèv lò nou konbyen kòb li vini jodi a pou n te ka dedomaje Ayiti. Menm jan Lafrans gen pou l dedomaje Ayiti tou. Lafrans te fè nou peye kòb endepandans nou. Mwen t ap santi m fyè tou, m t ap santi nou onèt si nou te di sou prezidan Jovenel, mèsenè ameriken antre nan bank santral nou, yo pirate sistèm lan, yo transfere kòb anndan bank santral nou, yo voye l nan bank Etazini. Men kòb sa yo nou pa t janm arete mèsenè sa yo. Sa vle di nou menm ameriken.